Paske nou nan dyaspora, genyen nan nou ki kè de fanmi nou k Ayiti. Genyen nan fanmi nou kè de moun Ayiti. Lè w wè nou isit, n ap voye fanmi bay lajan ba fanmi nou Ayiti. Genyen si w wè yo pa gen kay, lè w vin la w ap pale moun sa mal. Si w wè moun nan pa gen kay, ou konn sa k fè l pa gen kay? Paske moun nan fè tout vi l ap travay l ap ede ou menm ki t Ayiti a. Sa vin fè l pa ka achte kay. Lavi Amerika pa dous. Amerika se pa mwa nou peye bil. Nou pa peye bil. Nou pa peye bil pa ane, menm jan moun Ayiti. Chak mwa w peye bil kouran, chak mwa w peye bil dlo, chak mwa w peye bil. E sa k fè nou menm nan Amerika, gen anpil nan nou lè nou vini nou wè yo pa gen kay. Paske yo te gen, yo te gen, yo te gen responsablite k t ap tekè nou menm ki t Ayiti a. Lè nou vin isit pa pale moun sa yo mal. Fò nou kite engra, fò nou kite sanwont. E sa fè n pap janm chanje. E sa fè lè grann mwen rele m, di entèl bat tonton w, li sesi tonton w, li sela tonton w, m di se bon pou tonton m, sa l gen l t al fil pou fanmi. Mwen m pa pil pou fanmi.